Prale, mon frè, mon frè, prale. Sa w fè, n ap fè l. E nou t ap bay moun pwoblèm nan rache a? Ah, ki pwoblèm? E nou t ap bay moun pwoblèm moun nan rache a? Ayiti soti, ki kaka Ayiti w ap vin di nou la? Kenbe la, kenbe la. E nou t ap bay moun kontwòl nan rache a? Pèdi m pèdi, manman m pral. Oh, sa k genyen? Pase la, pase la, pase la! Mache la, pase la, pase la! Leve pye w, leve pye w! E nou k ap bay moun pwoblèm nan rache a. Pase la! Kanpe la! E nou k ap bay moun pwoblèm nan rache a. Fonksyone w ap fè kaka la. Ki moman w pral Ki jan moun bò isi? E pou tire sa nan tèt ou la. Pèdi, pèdi. W ap fè kaka. Pèdi, pèdi nan kisa? Yo plizyè kalòt ankò. Si w wè pòt, jan sa tout dèt, genlè jan yon maladi fou gen. M di w sa, chè Sonia, ou ap gen 20 mil pèso pou ban mwen. Pou mwen mèt nèg la, m te pran kòb la nan men l nan kout ponya, 10 mil pèso la, epi lòt 10 mil pèso a pou m pran swen jan, apre m voye ba ou. Sa vle di, la, w ap ban m 20 mil, e ou konnen se 50 mil ou t ap ban mwen, 20 mil plis, ou te ban m 6 mil plis 40, plis 44 mil. Sa ba w, sa ba w, m pa, w a kontwole konbyen ye. 20 plis 44 mil ou dwe m kounye a, tande. M pa nan pale anpil ankò. Ok. Panse avèk kè pou rejwenn mari w. Paske san lajan ou pa ka jwenn mari w, ok. E pa kidnape m kidnape l, men san lajan li pa ka jwenn paske m depanse. Se travay m ap travay nan jounen nou. Ok. Tou bese bay, Tou bese brase. Manzè pa pou tan pou nou, manzè pa pou tan pou nou fonksyone la nan. Check, gade se ti krèm bagay men, manzè poze men, pou manzè douko men. E men, epi nou menm nou bezwen fonksyone sa k genyen, n ap pran o wi. Pa gen anyen k ap rete la. Wi men, n ap la. Ti valiz la n ap tou pran nèt. Ou konn sa m ap di w la, la, nou pa nan kaka. Nou pa nan kaka bò isi. Ah, epi n ap pran tout sa k sou li nèt. Epi djòl, Menm kilòt tou n ap pran la, wi men, w ap fè kaka. W ap vin di si y ap pran tout sa k sou ou nèt. Nou bezwen fonksyone, manzè ap fè dwama, men. Mwen pa kapab, mwen pa sa fè yon sèl pa. Se li menm sèl mwen ta vle. Mwen fini tout sa pou anyen, anyen mwen. Kris ke Sovè m ap veye, m ap swiv li san mwen p ap janm. Amou li avèk pwomès. Nan kisa m pran? Nan kisa m pran? Jan leve l pati, petèt m ap pale l pou byen. Kounye a la, chak jou timoun yo nan, li leve l pati, chak jou timoun yo nan kò mwen, y ap rele mande m pou papa yo. M konnen li sansib, e manman li sansib, epi madanm li tou, yo gen timoun ansanm. La, e fò li ban m kòb la paske m pa gen òfelina lakay. M pa gen òfelina, se peye m ap peye kay la, se pa kay mwen kay la ye. Fòk Jan depanse, fòk Jan peye moun day, fòk Jan peye kou la kouche a. Malgre sa atè a m bay kouche wi, men fòk li peye kanmenm paske atè a se mwen k ap limpi a bay sa yo. Malgre li lave veso lakay la kounya a paske m bay presyon tou wi. M bay presyon m di m ka fè imigrasyon pran. Ebyen m dja voye bagay madanm a li konn. Tout lajan m ap fè se m ap gade. M pa si se kay li gen si se pa sa li vann tout sa li gen epi ban m lajan paske mwen m deja achte machin nan. M pa mache ape nan Sendomeng. A tout moun Sendomeng se lajan y ap chache. M ap tann repons a li pita la m wè sa l ap di. Paske mwen m pa vin jwe nan Sendomeng sa. M sot Ayiti depi 2013, non 2012, 2012. Sa, ou wè, m pral Ayiti la, fò paran m konnen m t ap travay. Sou machin nan m pral Ayiti menm, sou vye machin nan m pral Ayiti. Sou moun ta, jan, m tande levanjil ye, m pa konnen sa. Bondye konnen paske mwen m dòmi lakay m, m pa mete nan lari. Bondye p ap janm pini pou yon moun ki mete dòmi kay mwen. Ak yon gran jwa. Sè Sonia chérie, kòman w ye madanm? M pa pi mal non sè mwen. Mezanmi, kote w pral la chérie? Ou konnen m ap mache, ou konn pwoblèm nan deja. m resevwa li, frè pa m. Mezanmi, sè Sonia, kòman tout bagay ye pou ou menm, sè pa m? Ou konn bagay. Sa fè lontan nou pa janm rankontre, sè m. Ou konnen jan te soti poko janm vini. M ap mache chache l tout kote, m pa ka jwenn li. Timoun yo menm nan kay la, ta fè tèt cho, mande pou papa yo, m pa ka jwenn yo papa. Kounya sè pa m, kote ou pral la sè m? Ebyen ou konn, m ap mache. Se jan la, bò isi a pitit, bò isi a se yon kote ki vrèman peligrò sè Jan. W ap mache nan lari a, nan lè sa. Men kounya men l pral fè, men l pral fè, 7 è l pral fè sè m nan. Kote w prale sè m? Kote w konnen w ap jwenn frè Jan? Mwen konnen m ap mache avèk Jezi, m pa pè, m pa pè. Bondye p ap kite m viv anyen. Paske m ap mache. Ebyen sè pa m mwen, se nan lari an mwen ye la, n ap fè evanjelizasyon. M byen kontan m wè w ap mache chache Mesi a. Bon, kontinye. Petèt Bondye kapab fè w jwenn li paske nou pa konnen ki kote li ye ak ki kote l pa ye. Men m ap ede w priye sè m, m ap ede w priye. M konnen kanmenm, kanmenm Bondye ap fè Mesi a vini. Tande? Paske w ap mache tout peyi a, m pa konn depi kilè w ap mache. M pa konn depi kilè w ap mache chèche l, men Bondye ap fè w jwenn li kanmenm. Tande sè pa m. Paske m te bay yon ti eleman yon kòb, li te di l t ap fè m menm jan. M ap mache chèche ti eleman, m pa ka menm wè ti eleman. Paske li mande m yon kòb pou m te ba li, m te ba li yon kòb pen. Li di l ap fè m jwenn Jan, lè m fin jwenn Jan, m ap ba l rès kòb la. Jis kounye a m poko ka jwenn li. Bon, sè Sonia pitit. Ou bay sèvi kòb, èske ou rekonèt frè a? Frè a, e antan nan chache m t ap m ap mache chache frè Jan. Kounye a la, man frè a, si l pa rekonèt frè Jan, li di m l ap ede m chache l, depi l jwenn frè Jan, l ap, m ap ba l kòb, l ap fè m jwenn Jan. Kounye a la, li te mande m yon kantite kòb. Kounye a, li di m m ap ba li mwatye nan kòb la. Lè m fin jwenn Jan, m ap ba li rès la. Kounye a, m ba li mwatye ladan l vre depi semèn pase a. Epi w ap rele manman w lan pou l voye kòb, kòb ou ta pote Sendomeng lan ba ou. 80 mil pèso. 80. M pa renmen baz non. Ou pa renmen baz la? Ah, ou avè m, ou pa renmen baz? Fè kaka, men. Wap dwòmi an bòdè. Epi menm kilòt nan mouda monchè nap pran wi menn, nou pap kite anyen non. Non nou poko bezwen sa yo. Yeah. Epi fè rapid rele moun fanm ou epi pou yo pote e kòb la fini. E sa li ye rèd rèd. Fè nou fonksyone menn. Wa dakò avèm non? Wi. Ou se yon moun ki konvèti. Premyeman, ou fè yon gran fot. Yon gran zewo, nou rele sa. Gran zewo tèt mare. Ou se yon moun ki konvèti. Yon sèl bagay ou bezwen fè. Se Bondye ki te ba w mari a. Fè Bondye konfyans. Mari a ale. Ou menm ou vle rete nan volonte Bondye, fè Bondye konfyans. Mande Bondye pou l fè mari w retounen pou ou, vin jwenn ou paske ou pa ka viv nan dezòd. Ou pa ka pran yon lòt mari paske mari w ap viv. Ou sipoze fè Bondye konfyans, di Bondye mari ou te ban mwen an li ale, mwen vle l retounen vin jwenn mwen. Ok, Bondye ap voye oubyen yon zanj, ap delege yon zanj oubyen tèt mari a, ok, l ap gen nesesite, ok, se pou l wè madanm li, Bondye ap al chèche mari w kote li ap mennen ba ou, men si w si ke ou se yon sèvant ki gen lafwa, ou pa ka al peye yon moun pou al chèche mari w, paske mari w pa yon timoun piti. Li te yon timoun piti ki te pèdi, ou te ka di konsa, ok, m gen yon timoun piti ki pèdi, m ba w ba li nan radyo, ok, nenpòt moun ki retwouve timoun sa, ou kite yon kòb disponib pou sa, paske mari w se yon grandèt li ye, ok, ou sipoze pran jenou w, ou se yon konbatan, ou gen lòt konbatan nan asanble w, ou sipoze rele yo, di ede w priye, paske mari w pati kite kay la, paske ou san ou pa ka viv san mari w, pou yo ede w, paske ou se yon konbatan, ou sipoze fè jenou w, manje tè devan Bondye, pou w jwenn sa w ap chèche a. Sèl sa m ta konseye w, chèche Bondye sou la. Wi, sa misye di a se yon reyalite. E mwen ap mande w pou nou fè tout fason sa nou genyen pou nou vann, pou nou bay misye kòb la. Apre sa, m ap mouri. M pa ka soti isi a konsa. Si m soti, m fè tankou m ap sove, m ap mouri. Ebyen, m kite vwa sa pou ou, w a fè m konnen. Nou se yon ouvriye k ap travay nan jaden Granmèt la. Ok, nou fè yon sèl kò, nou pa de ankò. Nou fè yon sèl kò nan Kris. Nou menm, devwa pa nou, n ap ede w lapriyè. Nou prale sou jenou nou pou nou mande Bondye kote mari w ye a pou Bondye al chèche l mennen ba ou, mennen l nan kay la. Paske timoun yo bezwen prezans li, ou menm ou bezwen prezans mari w. Paske yon kay ki pa gen mari ladan l, ki pa gen gason ladan l, kay sa a li atriste, kay sa a manke yon gwo bagay. Paske ou pa ka viv san mari. Ou jèn, ou pa ka viv san mari, e timoun yo bezwen prezans papa yo. N ap ede w lapriyè, ok, Bondye ap fè tout bagay pou ou. Ke Bondye beni w, sè. Ebyen sè Sonia, m pa rete cheri. M ankouraje w kontinye chache. Si w rive pi ba la, ou pa wè l, ou konnen solèy fin kouche, pa rete anpil nan lari a. Tande cheri, pa rete anpil nan lari a. Non, men bon, jan w ap di la menm, m ta tounen, m pa t ap bezwen menm chache. Jan frè a sot di m la, priye Bondye, met konfyans nan Bondye, Bondye ka fè tout bagay. Bon, m pa ta bezwen menm al tounen al dèyè paske li m ta pral chache. Jan frè a di m nan e sa m ap fè, m pa nan ap mache chache inifòm, m ap met de jenou m atè, e sè frè Jan retounen lakay li nan kay la, e sa m ap fè. Bon, m p ap chache ankò non, m p ap chache. Anben oke, oke mèsi. Ret avèk lapè Bondye. Anben oke, mèsi frè. Sa pa m kenbe frè. N ap mete lapriyè pou e pou zafè pou Oke, dakò. Oke, pa nan lari a non. M pral, m pral. M pral fè bagay nan kòmand la. M ap vini kounye. Mwen m ap vini. Non, pa gen pwoblèm, baz, pa gen pwoblèm. Se e bon nèg ou ye. Ya, m ap vini kounye. M pito la. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M konn, e la ou ye, la ou ye. Kòman kòmand la, menm bagay dwa ki ta soti. Bon bagay kòman yo ye nan. Si w vin, ok, pa gen pwoblèm non. Ya. Mezanmi o. Se konsèy sa mesye dam sa yo ban mwen an wi, yap konn bon chans Bondye mwen kanpe de jenou m atè priye Bondye, pa gen anyen Bondye pa ka fè, pa gen miray Bondye pa kraze, pa gen wòch li pa woule, map mete de jenou m atè poum priye Bondye, Bondye ap fè jan retounen lakay la o non de Jezi, o non de Jezi. Ansanm avè la sè Sonia. Se pandan ke l ap pale avèk mari l, li ap fè levanjil, li ale legliz, epi pou sa sèlman, mesye a tou kite kay la, pou l pa janm retounen nan kay la. Kounye a, sè a menm ap plede mache tout peyi a, bat tout peyi a pou l wè kote l a jwenn mesye a, li pa ka jwenn li, sèvitè. Nou pa konnen ki kote mesye a ye ak ki kote li pa konnen ki kote. Sè pa m, lè bagay sa yo rive, ou pa sipoze pè yo, paske depi ke ou se yon moun k ap sèvi Bondye, fò w toujou konnen bagay sa yo ap toujou touche mwen. E bagay sa yo, yo pa lòt bagay. Bagay sa yo se tantasyon di dyab yo ye. Paske dyab la li menm, l ap fè anpil tantasyon, l ap fè anpil tout sa yo, se dyab k ap fè yo. Yo pa lòt bagay. Bagay sa yo se tantasyon di dyab. Se fè Bondye konfyans e swiv Granmèt. Sèvitè, ou konnen, lè de moun fèk marye konsa, dyab la toujou kreye yon fason pou l rantre nan fwaye a, pou l mete divizyon antre, ou konnen, depi moun fèk marye, toujou gen divizyon nan fwaye a. E se sa k fè sa, depi nenpòt sa w ap fè ki gen pa rapò avèk la parole de Dieu, Satan toujou rantre ladan l pou l kraze fwaye. Se sa k fè, nou menm ki kretyen, se pou nou priye anpil pou nou pa tonbe nan tantasyon di dyab. Epi tou, avèk sa, nou konnen nou kapab plis ke venkè. Alo, bonswa. Cheri, kòman w ye la? On bagay m ap di w la wi. M ap mande w, m ap mande w padon pou sa m te fè. Cheri, m tonbe yon kote la, m mal tonbe. Ou konnen lè m soti lakay la, gen yon mesye ki kote m nan lari. Pou jan l wè mwen, li pran m, li mennen m lakay li. Mesye a ban m tout sa m bezwen vre. Li byen viv avè m. Men, Jodi a la, m antre nan yon pawòl avè l, m di m anvi al lakay mwen, men misye pa ban m bò m soti. Misye di, pou m ta soti isi a, fò m gen yon nonm de 60 mil pèso pou m bay. Lè m ap vin, lè m ap vin byen kontwole m, kote m tonbe a, se nan yon kò gang m tonbe. Men si w pa fè sa pou mwen, m ap mouri. Pou w ede m jwenn kòb la, m ap met moso, w ap met moso pou m remèt, pou m bay kòb la. Si, fòk m fè kon w konnen pou jwenn kòb la. Apre sa, m ap mouri. M ap mouri, e ede m jwenn kòb la, m ap sonje poukisa mwen vi nan lari a pa itil anyen. Se defisi m fè m fè. Se pou w ede mwen pou jwenn kòb la pou m bay pou m sot nan kan sa. M anvi wè timoun mwen. Oke. Misye pa tande m ankò. Misye ap tou touye m aswè a. Mwen timoun. Bondye kap kale m. Sa ou panse pa dyab hein? M lakay mwen byen pwòp genlè pa moun leve m pati kounye a pou m antre lakay mwen. N ap pase vizite sè a pou n bay konkou nou. Ebyen frè pam ann ale mwen m se legliz la m prale map tou. Yon pastè ki rele pastè Erolin Alexis ki bay bon lapawòl e ki bay bon dòz, ki bay lèt la dekoupe a. Bon, M prale kanmenm paske m bezwen al bwè ti lèt san dekoupe. Ann ale, sè pam. Alelouya! Seramik sal. Seramik, si w wè seramik sal nan kay la, si w wè pòt, jan sa tout nèt genlè jan yon maladi sou li. E tout sa yo se Sonia wi. Bon m tande. Bon m konnen se yon mesaj mesye a kite mwen kè m byen kontan, m byen kontan wi mwen mesaj la wi. Oh m tande lap di m konsa oh Jan vin pi mal nan men, Jan vin pi mal, Jan malad ke se ok yon bann bagay lap di m, Jan manje anpil, li gen li gonfle, e li manje tout bagay ki nan nen. Bon moun malad li manje, moun malad konn manje tout bagay sa yo. E mesye a e kòb li bezwen nan menm, e kòb li genlè mesye a bezwen fè fè wi. Men mwen m pa mwen pa gen kòb sa. Bon li pat menm envite m menm, li di m konsa li gate kòm on 20 mil goud. Kòman fè l gate men 20 mil goud la sanl pa envite m ladann. Mesye sa genlè ou fè mal, ou fè mal, ou fè mal anpil, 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 anpil. Fò w te di m sa, ou te jan te malad, ou te bezwen kòb, bagay, pou wè, bon ou pa konn si m gen kòb, lè fini ou di m ou bezwen 20 mil goud, kote m al jwenn tout kòb sa pou m ba ou? Fò w te envite m avan, kounya la mwen menm m te degaje mwen m t ap ba ou kòb, osinon w ap voye l jan bon mwen, mwen m a degaje m ansanm avè l. Ou pa ka di m konsa m ap wè w gate kòb bagay, gen lè e kòb ou bezwen fè avè l. M pa gen lajan, m pa gen kòb mwen menm. Se ou menm ki pou te di m sa. Mwen menm m t ap degaje m. E kòman moun malad konn manje tout manje sa yo, gen diri, gen sesi, gen se lòt bò. Lè fini ankò, ou di Jan malad, Jan pa malad vre. Si l te malad vre, ou pa ta di m ou l ap twalèt sou li. Moun ki twalèt, ki malad nan eta sa pa ka manje tout manje sa monchè. Oh. Ki kote vè sa a vè andanl pouri depi yon moun gen vè andanl m kwè li mouri malad li mouri pouri paske mouri enben pote jan pou mennen jan bon mwen ou mèt bon mwen e kòb ou bezwen avèm osinon wap ou mèt ret avèl ou mèt tou ret avèl ou al anterel men ou pa vle bon mwen e kòb genlè ou bezwen fè ansanm avèl mwen m pa nan bagay sa mwen menm fòw te dim sa ansanm avan lè sa mwen m tap degajem fè ba ou men m ret tou ret ansanm avèl ou mennenl bon mwen ou menm tou se wap antere li degajew degajew m pa ka fè anyen nan ka sa paske mwen menm mwen pa gen kòb pou moman kounya la m pa gen kòb paske m te baw kòb deja ou te dim ou tap fèm men. Senyè Jezi, konvèti mwen. Travay, m pa. M tande yo toujou ap chante chante sa, e m pa konnen nan ki pati. Liv chan sa li menm, m pa kwè e liv pawòl Jezi a non. E chante, chante, chante ansyen, ansyen David, David, wa Salomon, m tande konn chante. Mwen pi fò pase li. M tande wa David, David te tiye Golyat. Wi, gad yon bèl manman. Rete. Bagay nan men li. Wa David te tiye Golyat. Wi. Bèl Ayiti, malo. Se, gade yon bèl moun. E, kòman w ye, kòman w ye? Jezi, Jezi, Jezi byen wi, Jezi byen. Men, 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 kòman w rele? Mwen rele Sè Mòl.